tout ye, kòman nou tout ye? It's your boy Jody Black Coffee. Hey, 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 hey. Konnen w k ap gade mas sa la, li make 10 toes down. Ou ka wè tout 10 dwèt pye w nan mas la. Se yon slogan li ye. But, se yon motivasyon li ye tou. Se yon enèji. Ou konprann? Pral esplike nou sa l vle di. Let's go. So guys, avan nou kòmanse videyo sa, kòman tout weekend lan te ye avè nou e la semèn nan, kòman nou te pase l? I know the last time m te fè yon ti pale avè nou, se lè m t ap pale de ex polisye an. So m te vin fè yon ti poz sou sa tou piti paske nou gen lòt enfòmasyon nou bezwen pote ankò. So m te pran yon ti poz, m pa t vle fè videyo sou dosye a depase until I got more information. So dènye videyo m te fè a, m te pale de Candace Owens paske m te vle esplike yon ti kal un peu de Candace Owens. Se yon, kòm m te gentan esplike nou, se yon dam nwa ki marye ak yon fi blan. Epi tou, m kwè l plis travay avèk moun repibliken yo. So, she's more of a, shoot, m pa chonje sa li egzakteman, but m konnen l toujou ap advocate pou moun repibliken yo, toujou ap pale kijan nou menm pèp nwa, ou konprann, tout bagay ki vini pou nou yo, se nou menm ki chache yo. Ou konprann? So, based on, you know, that, m te fè yon ti pale de li avèk lòt jounalis ki te avè l lan. Pou tout weekend nan, m t ap chache yon bagay pou m te pale de, but m te ka di w, te chaje lòt bagay ki t ap pase nan tèt mwen. Epi tou, m te kòmanse travay kèk videyo, m pa t fini yo. Because m te vle pou mennen plis bon jan de enfòmasyon ki, ou konprann, ki pi atache pou nou aprann, pandan mwen menm m ap aprann, m ap chache tout sous pou m pote bon enfòmasyon pou nou. But, sa m te vin reyalize, m te santi enèji m yon ti jan ap drain, ap kòmanse ap desann anba. So, I wanted to talk a little bit about energy avèk motivasyon. Sa ki enèji? Enèji, enèji. Pou mwen menm kijan? Si m t ap break enèji down, m t ap break enèji down as far as yon gaz, yon batri, ou konprann? Se tankou yon volim li ye. You know, sometimes it could be up or down. Yon bagay konsa. So, se menm jan yon machin. Wi, nou konnen machin nan chaje yon pakèt moso, mwatye ladan l ki enpòtan. E si l manke jis yon ti kal nan bagay lan, it's like a little spark plug nan machin nan, e machin nan te mèt koute milyon 20, li p ap mache. E enèji an, prèske se yon bagay ki tankou konsa li ye. Ou ka wè enèji w vrèman, vrèman, vrèman up, li anlè. E ou santi w byen motive pou fè yon bagay, epi tou, senp, yon ti bagay ka vini e deploge yon fòm de chaj ki manke pran nan ou menm ki vin yon ti jan fè enèji w desann anba. Ou konprann? Kèk fwa, sa yo konn vini nan fòm yon moun ou konnen, ou konn pale avèk moun nan, epi tou, e moun nan vini avèk yon move nouvèl, e ou menm ou pa t prè, paske ou te sitèlman fokis nan yon bagay ki pozitif, but moun nan vini avèk yon bagay negatif, otomatikman, moun nan deja drain, kòmanse ap drain enèji w. Ou konprann? So, pou egzanp, m gen yon bon patnè m ki nou t ap fè yon konvèsasyon de yon bagay lavi. Ou konprann? So, senp, yon egzanp, li pran pou l try pou l esplike m yon bagay. Not that it drained my energy, but li fè m panse, li fè m panse de ki moun nou ye, e èske tankou nou ta sipoze jije tout moun pa sa n ap gade deyò yo, oubyen enèji nou, èske tout moun nou rankontre yo, èske l gon yon fòm de transfè, like yon koneksyon ki fè w konekte avèk moun sa when you come across that person? Èske m di sa byen? I think so. So, enèji pou mwen, kèk fwa m panse fò nou vrèman be careful ki kote n ap met enèji nou. Ou konprann? Gen de argument, gen de diskisyon, m m pa kwè nou ta sipoze mete enèji nou pou n chita pou n ap fè yo. Paske i p ap janm rive yon kote. Paske gen de moun, mantalite yo gentan bati avèk yon seri de bagay, ou pa ka chanje mantalite moun sa yo. Pou egzanp, gen de moun tankou, sitou nan kilti pa nou an, yo gade yon moun ki gen cheve nan tèt yo, kòm mwen menm, yo gade w, yo di swa w ap pran pòz tinedjè, oubyen gon laj ou rive ou pa ta sipoze fè sa, sesi sela, paske yo menm yo chwazi pou yo get a brush cut, epi tou, wè jan m abiye la, w konprann, m abiye tankou kounye a la, se nan yon fèt m prale la, m abiye konsa, m di anvan m soti m ap fè videyo a. So gen de moun paske yo chwazi pou yo mete kostim sèlman. I do wear suit and I look good in the suit. Ou konprann? Lè m te koupe, lè m te gen bald head mwen, ou konprann sa m di w lan? It's the same thing. I feel the same me. Èske w konprann sa m di w lan? But gen de moun paske yo santi yo ka adopte yon certain look pou yo menm, look lan mache. Wi, that's good. Pa gen moun k ap jije w de look lan. But I don't think you should judge somebody else. M pa kwè ou ta sipoze ap jije yon lòt moun de look moun nan paske moun nan pa look like you 100%. Oubyen moun sa gen dwa di, sezon sa se konsa m vle look. E lòt sezon, li gen dwa di, m vle fè yon lòt look. Paske, look, at the end of the day, moun nan se li k mèt tèt li. Èske w wè sa m di w lan? E pa sa w pral di an k pral vin chanje moun nan. But se sa menm m ap di nou de enèji an. Kèk fwa, moun sa ki vin avèk ti espri sal sa, oubyen ti espri mal lan, pou l vin try, pou l detounen w, li gen dwa wè se yon bagay pozitif w ap fè, oubyen, pou egzanp, li gen dwa wè jan w ye, tankou moun respekte w, menm lè tankou yo gade w, tankou jan m di w, nan kilti nou, gen pakèt moun ki p ap aksepte yon nonm ki gen cheve pou vini, pou ap swa ap bay ide, ap bay enfòmasyon, oubyen ki menm gon vwa. Ou konprann? So lè moun nan wè, ou gen dwa respekte pa kèlke moun. Kèk fwa moun nan li menm li pa fè anyen vrèman, l ap chache tankou pou l mete tèt li pi wo pase w. So li kòmanse ap pale de look ou, l ap konpare l avèk kèk moun ki gen dwa fè bagay mal, ki look like you. Non, e pa look like you nan karaktè, nan pèsonalite, non. Oubyen nan moun ou ye a. Moun nan li menm, li konnen tout verite. Li konnen ou you a family man, for example, like me. Ou konprann sa m di w la, I have a beautiful, hot young wife, epi tou m gen 3 bèl timoun. Èske w konprann sa m di w la? So, ou konprann, de grenn je nan tèt mwen yo ye. So, lè moun nan wè ou toujou kanpe an Rambo, ou konprann, stil ou, nenpòt jan w vire, stil ou vin yon ti jan look like you bragging about it because yon pakèt moun gen dwa be like, you know what, kèt, misye fè m feel like, you know what I'm saying, like, I should add a little flavor into, you know what I'm saying, whatever it is. I'm not gonna say, you know, that's what it is, but at the end of the day, moun nan wè w gon mind of your own, tankou sosyete a pa ka jwe avèk lespri sa, men moun nan li menm, li vin chache pou l konekte a enèji pa w lan, but jan l vini an, li vin avèk yon negative vibe. So, sa m vle di de enèji, even negativite moun sa pote an, remember, if you positive, just like yon machin oubyen anything else, ou toujou bezwen de enèji. Ou bezwen yon negative e yon pozitif pou spark it. Èske nou wè? Sa vle di, lè moun sa pote enèji an, don't quickly give up. Ou konprann? Pa quickly etone de pase, paske moun sa li menm, li gen dwa ap pase tout move moman nan lavi l, men li konnen si l pale avè w, e si l vin kritike w, kanmenm, li gen dwa feel better pou tèt pa l, like li pi wo nan yon nivo. Men ou menm ki pozitif lan, you stronger, ou pran enèji sa, and instead of kritike moun nan, but ou try pou korije moun nan pandan l vini avèk move enèji an. Like I did. Ou konprann, lè patnè m nan te vini, nou t ap pale de tip de moun, ou konprann, ki ka look like that. Ou konprann, m te mande kesyon as far as yon jan sosyete a gade w, yo di konsa, gon laj ou ye, ou konprann, ou pa sipoze look like this, ou pa sipoze look like that, oubyen if you're a family person, you should look like this, you should look like that. Pou mwen menm, m te di konsa, how do you know? Ou konprann? Èske imaj sa n ap pale a, se yon imaj, ou konprann, se yon imaj taye li ye? Ou konprann? Oubyen tou, se yon imaj ki gen similarite avèk karaktè moun nan, pèsonalite l. Ou konprann? M te challenge moun nan nan sa. Èske w konprann sa m di w lan? Vrèman, li te kòmanse ouvri bwat sa l te santi, sa l t ap di an. E nou te vin vrèman konprann. But like I said, the negative energy at the same time, also, you know what I'm saying, works with the positive energy. So, piga nou panse yon moun negatif e automatically pou nou di moun sa, ou gen dwa pa chwazi pou rete nan tout konvèsasyon moun sa fè, paske sometimes, nenpòt ti bagay moun nan fè ka vin enfliyanse, li ka bwose sou ou, epi tou wè de tanzantan l ap antre nan ou menm. But si w se yon moun ki strong anyways, li pa vrèman afekte w. Èske w konprann sa m ap di w lan? Men yon lòt bagay m te vle di ankò de sa, paske w ap gade tankou nan kilti nou an, Ayisyen toujou, majorite oubyen de laplipa nan Ayisyen, yo toujou vle di w tankou, oh, depi w wè ti dread sa, oubyen ti nèg tèt kòde sa, bla bla bla. Ou yo gon fason yo vle abize imaj ou nan yon fason pou yo just moutre w ou pa yon moun ki gen valè nan sosyete an. Ou konprann sa m di w lan? But sa yo pa reyalize, nan peyi ki devlope yo, majorite nan nèg sa yo ki look like me, e sa de nèg sa yo te gentan chita fè yon bagay pozitif. E yo menm, lè yo vin isit nan peyi moun, yo wè peyi moun y ap fonksyone konsa, yo vini, yo fè yon ti efò pou tèt yo, yo santi yo pi enpòtan pase moun sa ki te la, paske moun nan look like that. But majorite nan moun sa yo ki look, I'm not saying se sèl moun ki look like that, non, ki ap fè yon bagay pozitif, but majorite nan nèg yo, we talking about just like rapè yo plis ki gen look sa yo, oubyen kèk YouTubers ki ka gen look sa yo, whatever. You know what I'm saying? Like me, I'm not gonna say I'm a YouTuber or rapper or whatever the case may be, because mwen menm, there's no bracket to put me. I'm my own person, I'm the son of God. Pa gen yon ka di m ankò la. Paske m kwè nan Kris, nan sa Kris m ap mache. But anyways, majorite nan moun sa yo ki look like that, guess what? Moun sa yo swa yo gon foundation, y ap ede timoun ki nan grangou. Ou menm ki mete yon palto sou ou, ou kache anba palto an, ou konprann sa m di w lan? Swa ou, m pa pral tire wòch sou okenn moun, pastè, whatever, because mwen m konn met kostim tou. E pa anyen si w met kostim, because m p ap tire wòch sou okenn moun, but m vle pou nou konprann, kèk fwa majorite moun sa yo ap fè plis pase w. Ou menm k ap voye wòch la, e pa anyen w ap fè, ou vin pran pou al mete w chita yon kote pou ou menm avèk sèl madanm ou ak timoun ou, oubyen kèk ti grenn moun manje. But, ou pa menm gen plan oubyen vizyon, oubyen yon sòt de foundation you helping with some type of donation. Ou pa janm bay yon dola nan sa w fè nan sosyete an pou retounen l, pou jwenn yon benediksyon. But you so quick pou gade yon moun paske yo sanble like this or any other way that you feel like, ok, moun sa, ou ka tande yon rumor de moun nan, ou ka tande yon bagay mal de moun nan, oubyen moun nan ka pase yon peryòd ki vrèman low. Paske e imen nou ye, nan lavi an, we go through, like, you know, peryòd ki vrèman low. Swa moun nan te malad, oubyen sa moun nan t ap viv yon sòt de vi ki pa t pwòp. Ou konprann, li gate sante moun nan. Men lè nou menm n ap gade, paske Bondye mete w chita yon kote, you doing better. M pa kwè se dwèt pou nou t ap lonje sou moun sa, epi tou pou n ap try pou nou one, just detwi imaj moun sa, oubyen moutre, m te ka di w, ap peze moun nan, choute moun nan atè a plis. Èske w konprann? So, nan sa, sa m vle di nou, moral ti pale sa, paske like I said, m te vle travay sou lòt videyo. Moral videyo sa, all I'm saying is, enèji nou, konn ki kote n ap envesti enèji nou. Konn ki konpayi, ou konprann, n ap achte share, oubyen n ap mete kò, n ap mete, n ap pour the energy in. Konn ki konpayi li. Lè m ap pale de konpayi, m p ap pale de konpayi, you know, yon manufacturer sa se, m ap pale de konpayi moun you keep your company. Èske w konprann sa m di w lan? Gade ki moun li ye, èske moun sa respekte enèji w, èske moun sa, lè l pran enèji w, èske li just vini de pou l ka fè w pase yon move tan oubyen yon move moman. Èske w konprann sa m di w lan? Li vin feed sou enèji w lan, li vin pran ti ide w genyen yo, ti vizyon w genyen yo, lè w ap fè yon bon ti konvèsasyon avèk moun sa, epi l kouri, l al pran devan. E apre sa, ou konprann, pou l ap al pran imaj ou, pou l ap al try pou l, you know, make you look and or fin feel better. But even though, either way, jan m di nou an, si w se yon moun ki pozitif, menm si w rankontre avèk yon moun negatif, sa pa vle di ta sipoze chanje w oubyen kowòpte sistèm ou avèk moun ou ye a. Be easy out there, be safe, and try to do the right thing. Ou konprann? No matter what you look like or feel like, try to do the right thing in society. So, menm enèji sa ka retounen ba ou oubyen bay pitit ou one day. Peace. What's up, guys? Your boy Johnny Black Coffee. Behind the scene, right now what you looking at, 10 toes down, it's my own brand. Get the shoes, get the shoes. And this outfit right here, I actually got this outfit from Old Navy, and I'll tell you how much it costs in a little bit. Boom, y'all, let's go. And my daughter, get my daughter. She's about to take photos. Yep, let's do this. And my son is behind the camera. I'll show you him later. Good. Not bad. And boom. What's up, guys? This is my dad taking photos. So, you know who's taking photos? My sister. Her name is Zena. You can't see her feet 'cause some right there is feet. His feet right there, and right there, and right there, and his mouth is court. What's up, guys? It's today, the morning. He's going to be taking a video and a picture. My sister doing a picture, so yeah. Hope you know it's morning 'cause you see the sun. Menm lè li pa konn santi byen. Se rekonpans travay mwen. Video. Okay. Hey, what's up, guys? It's a wrap. Thank you so much for rocking with us. It's my daughter. She took the pictures, and I'll show you the pictures later. And now, here go my son. That's recording. Are you ready, dude? Yes. You did a good job. Thank you. Se m viv ak dyab, m viv ak twèl, m viv ak bab, m viv ak byen, m viv ak mal, m viv ak pwòp, m viv ak sal. M viv la twòp e mwen viv mal, m pa fè tèt cho, mwen viv kè.